Yeah, sa k ap fèt? Jodi a la, nou gen yon ti kesyon pou n poze ansanm avèk moun ki pral reponn nou, ki pral korije nou de sa n ap di yo, èske se vre? Nou p ap rete tèlman, n ap kouri brèf. Nou bezwen koreksyon ladan l, nou bezwen konn kisa pou nou fè nou menm pou nou kapab rilaks nou yon fason. Dayè, nou pati. Ki jwèt yon kretyen kapab jwe pou yon kretyen ka rilaks kò l? Yon kretyen. Ok, dabò, m panse, bon, se yon bèl kesyon. E, bon, kòm gen moun tou ki la, m panse nou pa sèl konnen, nou fè l nan lide aske pou nou ka jwenn lòt entèvansyon lòt moun. Donk, m panse, si m ap pran pa le kòmanse pa le kòmansman, m panse m kapab di, le spò se yonn nan jwèt ke pou yon kretyen ka relakse, paske misk yo bezwen deplwaye, paske fò fè ti spò, fò jwe ti boul, fò fè ti kouri. Bon, tout sa, se nan lide aske pou yon kretyen ka relakse l, yon ti je, yon amizman kanbyen menm. Dakò, m dakò avè w avèk kòman w reponn kesyon sa a, wi. Yon kretyen dwe fè spò. But, kouri pa yon spò. Kouri pa yon jwèt. Ou konprann? Kouri a li menm li se yon ti spò. Men jwe boul la li se yon jwèt. Ou konprann? Se yon jwèt li ye. Ou ka rilaks kò w. Ok. Èske yon kretyen, aprè boul la, èske yon kretyen pa ka fè yon lòt jwèt ankò? Kretyen, li kapab. Si m ap pran pa egzanp, yon ti jeu domino. Egzanp, paske menm Labib, Labib deklare pou di ke tenèb pa gen rapò avèk limyè. Sa vle di yon kretyen, l ap pran moun ki nan menm sèk avè l, nan menm asanble, bon, pa pou otan se menm asanble, moun ki nan menm kategori avè l, pa egzanp, a legliz, si n bezwen pou yon ti relaks, nou n ap relakse n, e nou pa li Labib, paske m pa mete Labib ladan, paske Labib pa yon je pou ap li Labib. Donk, m panse antre nou menm ki legliz ansanm, nou yon sèl asanble, e m panse nou ka reyini nou pou n fè yon ti je, n ap jwe yon ti je, jwe yon ti domino, jwe yon ti kat, tou senpleman pou n relakse nou. Paske se yon je. Ok, m dakò kòman w reponn kesyon an, jis nou t ap fè, nou t ap reponn ti, poze ti kesyon konsa pou nou wè si n kapab jwenn moun ki ka ede nou ansanm avèk ti kesyon sa yo. M pa konn sa w di aprè sa. Wi, paske m panse se sa, paske nou pa sèl konnen, e si gen yon moun ki gen yon apwoch anplis, donk m panse ke l ka fè entèvansyon, epi e pou nou menm nou ka plis gen konesans la ka plis ouvri, pou nou ka plis fè l. E pa bliye tou, lòt videyo nou pral fè pwochèn fwa k ap vini an, m ta swete ke moun yo, si n bezwen avanse ansanm avè m, pou yo abòne nou, e jis pou ba nou like la, pou nou kapab kontinye. Paske nou gen kesyon ki pral poze, nou kapab di ke lòt videyo k ap vini an pral pale sou lè yon moun enpòtan nan lavi w. Se sa. E aprè n fin like epi nou fin abòne, donk m panse nou ka pataje l pou moun yo ka gentan ka wè l, epi pou n ka swiv pwochèn videyo k ap vini, pou n ka gen sispèk de yo. Dakò, mèsi. Ebyen, sa li ye, pa gen pwoblèm. Nou pral manje menm. Valeu.